Èske lefètke yon atis afiche l avèk yon non bandi, li pa lejitime bandi a? Wi, la m dakò avèk ou. Si ou afiche w avèk yon non bandi, ou lejitime l, sa nou klè. Nouvelle Pam TV, Nouvelle Pam TV nou pote pou nou bon jan enfòmasyon politik nan peyi Dayiti. Nou pa fè difamasyon, nou pa voye monte e nou pa bay sa nou pa vle yo bay. Travay li pou arete bandi yo, N ap salye chak grenn moun k ap swiv nou sou chanèl Nouvelle Pam TV. E pandan w ap gade videyo sa, abòne avèk chanèl la, pataje li e kite yon ti kòmantè pou nou. Wi, la m dakò avèk ou. Si ou afiche w Lòt atis kòmanse ap pale de kesyon de gang nan peyi a. Se pa responsabilite atis la pou ke li. Non, wi, sa m dakò avèk ou. Si ou idantifye l, se pa tout fwa ou pral jwe pou yon bandi ou idantifye l. Gen bandi ki ase santi yo konfòtab. Ann gade dekan dat la. Konsiderasyon tou konsènan. Non, e pa Krisla. 5 segonn pou Dieu. Atis ki pral jwe pou gang. Mwen, kounye a la, m ap di w yon lòt bagay. Di m. Ann swiv ansanm avèk nou avèk atansyon Li di BIC se tèl bandi. Nan entèvyou sa BIC de kesyon de atis ki pral jwe pou bandi. Ann swiv ansanm avèk nou. On kote nan mwen menm, kote moral, kote sitwayen, kote nèg k ap goumen kont bagay sa yo, sa pa enterese m pou m al jwe la. Sa se premye kalkil la. Nèg sa ki rele m pou vin jwe pou li a, li konnen m. M pa konnen l. Li konnen m fen. Li konn kote m abite, li konn ki machin m ap woule. Epi m di misye, non monchè, se bandi w ye, mèt la nan ki vin jwe m te vin jwe pou bandi. Ou panse sa fè m parèt pi entèlijan? On leta ki konn bandi a, e bandi a konn kote leta ye, yo antann yo deja y ap fonksyone. Epi mwen menm mwen vini nan afè moun yo, paske leta pa anvi kanpe bandi a. Leta pa anvi bloke bandi l, frè m. Kounye a, ou pran mwen menm ke tout moun konnen an. Mwen menm jodi l, wi, leta pa anvi kanpe. Leta pa anvi kanpe. Non, non, men klè. Leta pa anvi kanpe bandi l. Ban m ba w egzanp, ban m ba w, wi, ban m ba w egzanp. Apa leta, wi, apa leta vle nou detente. Apa leta pase lòd la e leta l ye. Bonè, bonè. Apa tout moun ap detente. E pa leta k pale? Klè. Lè leta vle yon bagay, vle w detente, w ap detente. Mwen, m detente machin mwen, m tente cheve m. Men fò m gon bagay ki tente kanmenm. Donk, sa vle di, sa vle di, lè leta pale se otorite li ye, li di w detente, enben, si m idantifye yon bandi, nou konn kote l abite. Si n poko aprann, leta poko vle. Èske se eksplike w ap eksplike m la, BIC? Si yon bandi rele w, ou konnen se youn nan bandi ki la yo. Rele w di BIC vin chante pou mwen. Kounye a w ap di nan tèt ou, kèt, bandi a konnen m, si m pa ale, kisa l ka fè m? Kisa l ka voye fè m? Nan pwogram mwen yo, kisa l ka voye fè m? Donk ou vin pè. Se sa w ap eksplike la? Li gen sa ladan l. Li gen sa ladan l tou. Paske nou pa konprann sa atis yo ap viv. Nou pran atis yo kòm des super héros, des superman. Men yo osi imen ke nou, yo gen pè menm jan avèk nou. Paske lè bandi a rele w dirèkteman pou vin jwe pou li, Refize jwe pou li a, se yon lagè ou deklare l, d'une façon ou d'une autre. Men ou deklare lagè avèk yon moun ou pa konnen, men ki konnen w. Anplis, jodi a menm m ap mache nan vit blanch. Kisa ki anpeche yon nèg ki te rele m, ke m te di monchè mwen m pa nan jwe pou bandi, sa k anpeche ke nèg la rive sou mwen l tire m? Kounye a ou pral di, sa se yon sikoz de pè m ap kreye, si nou fè sa bagay lachte m ap pale. Men frè. Non, se yon reyalite w ap krache la. Kisa k anpeche sa fèt? Sa vle di ke li trè fasil pou n di monchè, Kanpe tèt pou tèt a bandi a nan plas leta. Li trè fasil pou ban m wòl leta anfas bandi a. Li trè fasil pou fè sa. Men an menm tan tou, m kapab konprann aspè pè w ap evoke la a pa rapò a bandi a ki kapab fè tout sa l vle nan espektak ou, li kapab vin lage gaz lakrimojèn ladan l paske w pa t al chante pou li. Si e te gaz, se pa anyen monchè. M ba w ti detay. Ki kapab voye atake w tou, jan w ap di l la la. Men an menm tan tou, si w aksepte fè l, M pa kwè ou pral aksepte fè l, ou sot di ke ou pap fè l. Ou pral afiche w avè l jan m wè mesye yo ap fè la. Non, sa m klè avèk pozisyon pa m. Fè piblisite pou yo. Non, m reponn ou sa deja. Se pa pwoblèm? Kisa w mande m si pwoblèm nan? Non. Afiche, afiche jan ou te wè misye ap afiche w la pou. M sot di w frè, chak moun nan lavi gen responsablite w. On nèg ki vle afiche w a bandi, se yon chwa w fè, ou konn poukisa w fè l. Ou konn sa w ap genyen, ou konn sa w ap pèdi. M pa bezwen detay sa nan men w. Paske lè w lakay ou, m pa konn kijan w dòmi, kijan w manje, kijan w peye lekòl pitit ou. Sa se vi pèsonèl. Avèk nanm ou. M pa pral rantre nan la paske li trè fasil pou m di w non. Paske anpil atis, jodi a ke n ap repwoche jodi a la, lè w al gad kote atis la ap viv menm, ou mande si se atis li ye. Nou pral touche dènye aspè sa. Ah, ok. Sou vi atis yo. Men menm tan tou, BIC, atis yo pa viv pou tèt yo sèlman. Wi. Chak sa atis yo fè, gen de moun k ap swiv yo. Enben, gade, nèg k al jwe. Se sa k fè vi atis la vin pi konplike ke vi kenpòt lòt moun. Moun k al jwe pou Krisla gen moun k ap swiv yo tou wi. Lè w di moun k ap swiv yo, èske w gen yon gwoup moun ki swiv? Sa vle di, atis la wi, li gen de moun k ap swiv li. E se sa w te evoke talè a la, y ap chèche, y ap chèche, jèn yo ap chèche egzanp, y ap chèche, y ap chèche bagay pou yo swiv. Gade, nèg ki al jwe. Yo bezwen de modèl, le mot. Wi, modèl la. E souvan atis yo prezante yo kòm modèl yo. Modèl la, m di w, pou modèl la, Leta te dwe gen yon politik pou l kreye modèl. Se pa, tande, atis la, atis la se yon nanm li genyen o depa. Atis la pa wè lajan non. Ou wè lè nèg ap pral fè yon karyè atistik, m di w sa l wè deja. Li wè l pi gran. 100 000 moun kanpe devan l l ap chante. Ya, man. Kounye a se leta ki dwe di ok, atis sa ban m wè men nan ki liy li ye, ban m kreye bagay pou li pou tèl piblik isit. Misye se pou lè moun bezwen kanaval, paske nou bezwen kanaval tou, ban m kreye bagay pou li isit. Se sa, se pa wòl atis la. Atis la vin rive yon lè ke jodi a tout moun vire do, estrikti vire do kite l, li kounye a li rann, leta ranje l pou l, pou l, pou l dewoute, leta ranje l pou atis la dewoute. M ap ba w egzanp. Leta fè tout sa l konnen deja pou m dewoute. Eksplike. Si m pa dewoute, e pa fòt leta. Dabò, 1, li pa rekonèt mwen. 2, mwen di m gen yon metye ki rele atis. Yo plede pran èv mwen nan peyi a fè sa yo vle. Leta pa poze kesyon m kesyon mwen. Nèg la ap fè spòt li pran mizik BIC met ladan l. Èske nou konprann? Pa gen moun k ap vin poze l kesyon. Ou konprann? So, m ap fè yon pre, tande, tande. Gen biwo dwa dotè ki te kapab fè. Ah, sa nou ka pale de li apre, men eskize. An nou pran kounya la. Yo pa gen mwayen politik yo. An nou pran kounya la, m ap fè yon fòm de pwezi. Ah gen moun ki di sa se yon bèl fòm de pwezi. Sa ta kab ranje l nan liy sa a. Leta vini l pase pye l sou li. Konbyen fwa Leta an swa menm onore yon travay BIC pou l enspire lòt ti jèn? Ou ka jwenn yon pèsonèl ki renmen BIC, ba l yon plak, yon lekòl, èske w byen konprann? Men, Leta pa, Leta pa voye moun la, Leta pa voye moun nan BIC. Kounye a, imajine w Leta fè tout bagay sa yo. Epi jodi a tout sa w ap mande BIC. Èske w konprann? Monchè, kenbe la! Kenbe djanm! Ou pa konn ki laj li rete pou l mouri. Ou pa konn pitit li yo, nan ki lekòl yo ye, ki jan y ap fonksyone. Li twò fasil! Li twò fasil pou ke nou rive yon kote, se atis ki responsab tout bagay. Menm si m pa vin dedwane responsabilite chak grenn atis, mwen m fè chwa pa m nan. Men li twò fasil, frè. Mentnan, an nou gade yon aspè sou Ou evoke plizyè fwa la sou reyalite ekonomik atis yo. Souvan nou konn wè gen des atis ki konn kiyès monte nan tèt mwen la, Soupa Deno. Ki monte nan tèt mwen la. Gad jan Soupa Deno fini, li fini nan endijans pratikman. Endijans. Men sa se yon egzanp sou yon bann. Sou pakèt lòt. Alòske Soupa Deno te ba nou anpil plezi nan ane li avèk pil bèl tib ke l fè, eksetera. Èske se pa, èske defwa tou, odela de ankadreman ki pa gen pou atis yo, Atis yo gen de prensip tou yo pa bay tèt yo. Ok. Wi yon kote m ap di w wi, paske gen medsen ki pa bay tèt li prensip, gen pwofesè ki pa bay tèt li prensip, ok. Nan nenpòt ki domèn ou ka echwe pou fot de prensip. Sa l pa sèlman atis. E se sa yon seri de atis konprann nan jenerasyon pa m nan ki fè malgre tout sa w tande gen nèg ki fè lòt bagay. Yo divèsifye sous rantre. M fè mizik, m kreye yon piblik, m gen ora, m envesti nan lòt bagay. Paske mwen fin konnen ke m pa ka viv de mizik la. Konben bal pou m fè? A konben moun pou m achte yon kay? Bon, sof ke divèsifye sous de rantre atis yo, se pa, e pa nou ki envante l non. Pi fò atis lòt bò yo konsa yo fè l wi. Wi, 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 wi! Men, pa bliye tou, atis lòt bò yo, yo gon bagay ki estriktire. Nou menm, e sa m ap eksplike w. Non, klè, nou pa pral avèk nivo sa. Ok. Mwen menm, mwen konnen sa w di a. E se pou sa. Menm jan avèk yon seri de lòt, nou aranje nou nan lòt bagay. Lè m vin pale antanke BIC, m vin pale de atis la, men m gen lòt bagay pou vi m. Lòt envestisman m fè lòt kote. Tizon dife, pa egzanp. M gen plizyè envestisman m fè lòt kote. Paske mwen fini pa konprann ke pa gen pouvwa dacha, moun yo pa ka achte mizik yo. Ok? Si w pral di se mizik w ap fè a ki pou manje a. Si se yon CD ou fèmen, ou mete l sou plat, y ap fini avè w. Èske w byen konprann? Pirat ap pirate w. Tout sa akoz de estrikti yo pa met pou nou an. Tout sa ladan l. Sa vle di, pa rapò a tout sa yo mande w, yo pa estriktire l pou nou. Nou pa pwoteje. Nou pa pwoteje. Gen atis ki ase entèlijan, ki vin konprann, sitou avèk entènèt la jodi a, ki pote anpil lòt bagay pou nou, ki pa t genyen malerezman pou Tabou Combo, ki pa t genyen pou Gesner Henry, ki pa t genyen pou Ti Manno malerezman. Gen atis k ap byen itilize l jodi a. Men mizik an swa pa ka bay yon atis lajan. Ann fè yon ti kalkil senp. Pi gwo klèb nou gen ann Ayiti a kiyès li ye? E konbyen moun li ka pran? Nou pa gen yon klèb ki ka pran 5000 moun. M pa konnen si nou gen yon klèb ki ka pran 5000 moun avèk fasilite. Oke. Pou fè yon pwogram, pran son, pran piblisite. Sa te rive dènye fwa nan yon klèb. Petyonvil. Li te sichaje. Wi, kraze, etsetera. Mwen te Eskina. Non? M pa sonje. Ki te, bon, m pa konnen. M pa vle di sa m pa sonje, men se te, se te, m panse se te gwoup k ap mennen an ki te ladan. Enposib. Wi, enposib. E te, men se te Eskina m kwè. Enben wi. Ok. Konbyen moun klèb yo ka pran? Gade konbyen kòb pwogram nan peye, gad tout depans li gen otou de li, gad konbyen moun djaz la genyen, ok, ou wè konbyen bal pou fè pou ane pou di, m ap bay tèt mwen yon vila, yon bèl kay, desan. Non! Konbyen kòb mizik yo vann sou entènèt, 0 dola 99, e apre sa fò yo tire frè pa yo sou li. On moun nan, on ayisyen gen yon kat de kredi, li tankou yon bouldozè l mare l nan senti l. Lè pou yon ayisyen resi pase yon kat de kredi, pase nou pè. Yo toujou panse depi yo pase kat la ap vòlè lajan yo. Donk se yon kilti konsa. Nou, èske nou konprann? Mizik an swa pa ka ba w lajan. E se pou sa anpil atis vin konprann sa. Yo fè lòt wout ke nou pa vle yo fè yo, epi nou vin ap kritike yo. Nou pa ranje pou yo pa tonbe nan sa, men lè yo oblije tonbe nan sa, li fasil pou nou kritike yo. Paske se mizik li fè, se avè l pou l viv. Men sof ke, BIC, se pa yon, m vle kwè ke se pa jistifye w ap jistifye atis ki fè move bagay. Paske, ban m pran mwen menm kòm jounalis kòm egzanp. Se pa paske m ap mal touche ki fè m oblije lage nan move zafè kòm jounalis. M ap di w ke non, ou menm jan avè m. Men m ap di w tou, ou fè yon chwa youn sou 100 000. Ou se yon eksepsyon de la règ. Dan lansanm, konbyen moun ki gen trip tankou ou? E si moun nan pa gen trip, se ou k ap detrip. A tankou n ap detripe moun, n ap demounize l, epi pou nou repwoche l ke l pa moun. Ou tèlman gen de bagay ou fè sou moun nan, moun vin pa moun, se ou k fè l pa moun. Jodi a, si yon atis te konnen ke lè l sot yon albòm, mwen menm m raple m an 2016, m soti Vocabulary, mwen te vann plis ke 10 000 CD. E m te estime! Se pi gwo bagay ki rive m nan lavi m. M vann plis ke 10 000 CD. Men frè, 10 000 CD, kòman ou fè? Ki pousantaj 10 000 CD ye nan popilasyon de 11 a 12 milyon moun? Si, men jisteman! Donk, lè ke kounye a m atis, moun konnen m. Dabò, lè w atis, moun nan vle fè w fre. Lè pa li gade w. Gon standa, gon standa fò w kenbe, wi. Li di fò soulye a chè, fò bagay la chè, fò bagay la chè. Non, pa gen pwoblèm. Bon, Apre sa, li gade ki machin nan ki machin ou ye. Lè l fini, li gade nan ki kay w ap viv. Ou wè tout sa l ap fè? Lè tout pwa sa a tonbe sou do w. E lè w gade pòch ou, se papiyon ki ladan l. M p ap jistifye nèg ki ale a, m di w sa se responsablite pèsonèl li. Men kisa, ou menm pèsonèlman, ou repwoche avèk des artistes ki rive o pli wo nivo? Michel Martelly vin prezidan, nan palman w chaje avèk, e palmantè lè m di chaje a, yon fason de pale, e si m ka site kèk ki pase nan tèt mwen la, Gracia Delva, Jacques Sauveur Jean, Kato, antwòt, ki pase. Kisa w repwoche a moun sa yo? Le fè ke yo jwenn bagay la konsa, yo di yo sa ale, yo kite l konsa. On sèl bagay m repwoche yo. Mwen menm mwen pa bezwen yon nèg ap ban m kòb pou m manje. M bezwen ke estidyo m fè kòb mwen. Osi senp ke sa. M di, dayè pou prezidan Martelly, m te di l nan yon mizik. M di, poukisa nou gon prezidan, ok, e ki pase epi nou pa gen dwa dotè a, nou pa manyen dwa dotè a? M di l nan mizik deja. Kesyon sa w poze m lan, m reponn li nan yon mizik deja. Donk, si m di l pou prezidan Martelly, pou Kato m pa ta di l, e pa, èske w byen konprann? Donk, m pa bezwen, mesye, nou tann se lè m gen pwoblèm pou nou rele m ban m yon ti kòb. M pa bezwen chèk zonbi. Mwen bezwen parèt a gita m ak gòj mwen. Nou kreye estrikti pou ke lè m jwe gita m ak gòj mwen, èske w byen konprann? Ou fè kòb. Mwen fè kòb mwen pwòp. Lè m peye lekòl pitit mwen. Paske gon bagay m te toujou di m p ap kite pitit mwen di m. Papa kisa mizik fè pou ou? Lè pitit mwen poze m kesyon, m di gad tèt ou. Gad kote w ye. Paske se lajan mizik. Ya. E ou wè lekòl ou ye la, li mizik ki peye l. Ou wè sa m ka ofri w kòm kado la, ou wè vwayaj sa m ofri w la la. Biyè avyon sa m peye pou w la, mizik. Men, mwen vle ke se. Avèk dinite. Avèk dinite. Pou m kontan, m santi se mwen. M pa bezwen nèg ap ofri m kòb, m pa travay pou li. Donk, m bezwen mete estrikti. Talè a m te evoke kesyon sa, divizyon ki genyen nan sektè a, ou te yon ti kras sirvole li. Ki lè nou janm mete tèt nou ansanm, sektè atis yo, nou janm mete tèt nou ansanm, nou fè yon gwo bagay? Ok. Men pwoblèm ki genyen anndan sektè a. Lè w rankontre atis la an zanmi, jan m chita avèk ou an la, Nou wè tout bagay yo menm jan. Nou wè li pa bon vre. Monchè bagay la pa ka ret konsa. Men atis sa li pa souche menm kote avèk ou. Paske lap viv nan yon ipokrizi ansanm avèk ou. BIC bon atis. Li la avè w. Non! Lè m fè aba kanaval, mwen plen atis ki rele m pou felisite m. Monchè wè sa w ap chante la menn se li m toujou ap di. Byen ke m pat fè l pou m al sou cha. Paske m pa t ap fè yon, si m te bezwen, se pa sa m t ap fè. Men, m gon lis atis, gwo atis peyi ki rele m felisite m. Sof ke, yo pa pran le bezwen pou yo ta di nan reyinyon y ap fè a, monchè, bagay sa fò n pouse l. Èske w konprann? Donk vin fè ke lè w rankontre yon nèg la, li di w wi nou wè l konsa, men nou pa souche menm kote. Nou pa gen menm bòs. Gen nèg la jodi a, e pale l ka pale avèk ou sèlman, oubyen l ka voye w al di l. An prive, men l p ap janm pran pozisyon. Li pa ka asime l. Paske mesaj sa, li kont bòs li, se bòs li k ap konstwi kay li pou li. Se bòs li k ap ba l lajan pou l viv. Li pa ka di anyen pou deranje bòs li. Li pa kapab. E Li konsa, li yon bann fwa konsa. Lè nou atis ansanm, nou pa souche menm kote ke nou ka fè bèl diskou, bèl, nou pale de bèl bagay. Kon m soti la bòs mwen rele m, bagay sa li pa de miz. Men m p ap di w sa. Men, kisa k fè sa daprè ou, daprè ou si w konnen? Nan tout peyi di monn atis fè politik. Atis la gen dwa gon lè li vin li vle fè politik la, l fè l. Men se pa move lavi ki foure l nan politik. Se konviksyon. Nou menm anpil fwa, se move lavi ki foure nou nan politik. Se le ba vant n ap chèche. Le ba vant, paske oh, nou te vle atis, men nou te vle lib. Nou te vle ke tout moun fanatik nou. Paske lè w politisyen w gen ènmi. Atis la pa t vle sa. Atis la ka al jwe Petyonvil, l al jwe Site Solèy, e sa l vle. Li vle l nan lari al santi li lakay li. Se sa n te vle. Chache manje fè ke Nou detounen. Chache manje wi. Ou pèdi nanm nou. E, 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 kiyès ou ka repwoche lè se manje l ap chache? M ka jodi a m repwoche w paske. Se yon bezwen primè men ki fondamantal. Ah, bon, m ka repwoche w paske jodi a, ah, monchè, ou pa t bezwen linèt 500 dola ameriken, menn. Ou pa t bezwen al fè tenten sa pou yon linèt 500 dola ameriken. M ka repwoche w sa. M pa ka repwoche w non, lè w di m ou gen 7 jou poko manje, se manje w ap chache. Grangou la. Alò ke Leta dwe w manje. Li twò fasil. Se sa yo ye. Sa w di a trè pwofon, trè pwofon. Mentnan, mentnan, m pral ba w posiblite pou ke w adrese w avèk lajenès. Men ki pwojè w? Pwojè? Wi. Bon, aktyèlman la, pa gen okenn moun ki gen pwojè. Sa vle di, aktyèlman la, e laloz n ap fè. Ou pa nan studio, w ap Anfèt, antanke atis, kòm mwen menm mwen gen studio pa m ki a 6 segond de chanm mwen, m ap grate kò m. Men kan w di pwojè, mèt la, pòt lemond fèmen. On nèg tankou BIC se plis laba m pèfòme. Ok, pa pòt lemond fèmen, tout moun pè kovid. Ou kloure o sòl la. M kloure, sa vle di ke pou kontinye egziste, paske se kanmenm yon misyon. Mwen toujou di, olye m rete m ap kritike sa k ap fèt lòt bò a, kite m poze ti pè pa m nan. E vi pa m, se misyon pa m. M pa la pou m ap, m ka toujou kritike on nèg wi, men pandan mwen m ap kontinye. E sa k fè depi 21 an, BIC pa janm mouri. BIC pa janm devan. Flachi, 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 men. Donk pa toujou devan, dèfwa trè devan wi. Wi, alò lè mwen di a m poko janm rive nan yon pik nan vi m kote ke m bloke yon peyi. E se la l danjere a, paske depi w rive nan pik sa, e la li konn a e lòt mouvman pral rive. Bon, se mye pou mwen ke m fè ale m vini, m fè ale m vini. E apre 21 an, men, m fyè de tout sa m fè. Pitit mwen, pitit mwen yo fyè de sa m fè. Fanmi m fyè de sa m fè. Menm manman m kretyen jis nan zo. Lè l ap gade pitit gason l menm, nan yon peyi tankou Ayiti, pa rapò a tout sa k genyen yo, li gade m, li souri. Mwen menm tou lè m gad tèt mwen nan glas, m di brother man, te gen anpil bagay ki rive sou wout mwen pou m te dewoute. Men jodi a m ret yon tizon dife nan jan m te vle l la, e erezman m pa nan mizè, m pa gen pitit ki nan mizè, m pa gen fanmi pwòch mwen ki nan mizè. Erezman m ka m envesti nan lòt bagay ki ap rapote de bagay pou pèmèt ke m ap toujou still pa al chache manje. Èske nou konprann? Paske m pa gen, lè epòk m te gen pwoblèm manje al pase, man. Se lè manman m te gen 7 timoun nan kay la. Ou wè lè sa si m pa t dewoute. Jodi a m twò frekan pou m dewoute, m ap manje kabrit jodi a, m vle pwason, m vle demen, wè tout frekan m vin frekan mèt la. Ou wè? Donk sa vle di ke. Sa w di la, li kole avèk sa m pral mande w pou fè la. An 30 segond, Gade kamera w, adrese w avèk lajenès ayisyèn. Bon, li difisil. Ou wè sa w mande m pou m fè la a? Mwen menm pèsonèlman, m gen defwa, mwen gad jenès la, m di èske se sa BIC ap di a yo vle? Wi, yo renmen BIC. BIC bèl atis. Men nan pratik yo, yo p ap viv, yo p ap viv modèl BIC a. Sa a se yon ipokrizi li ye. Nan sans ke nèg la mèt nan atè plat la avèk yon blòdè parèy li. Men l pap kite blòdè a vin koze ak sè l. Sa m t ap prefere se yon nèg tankou Jean Jean Roosevelt. Men an reyalite, vi l ap viv la pa vi Jean Jean Roosevelt la. Se nan yon pyèj nou pran. E pyèj sa a gen bagay ki travay pou mete nou ladan l. Mwen espere zye nou ap ouvè pou n konprann ke se kont pwòp tèt nou y ap fòme nou la. Y ap montre nou danse mal, manje mal, pale mal. E tout bagay sa yo pral gen repèkisyon sou timoun nou pral fè yo. Pitit ou pral fè jodi a. Madanm ou oubyen mennaj ou k ansent jodi a. Dizan apre, Se pratik sa w gen jodi a la, se pitit ou pral gen. Donk, m panse yon lè, pran yon ti tan gade l konsa. Gade ki moun ki vle byen pou f. Paske nou menm nou boule deja, mwen avè w nou boule deja. Ok. Nou jenerasyon pa nou an. Pitit nou pral fè yo, kiyès yo pral ye? Kijan yo pral leve? Ki bò? On peyi pa gen ankenn sal sinema. Se bagay bèt. On peyi pa gen plas piblik ou ka al chita sou li. Se bagay bèt. Hein? N ap viv nan 2 prizon. Timoun yo ap viv nan 2 prizon. Mete yon gwo baryè lakay mwen. M pran l m al mete dèyè baryè lekòl la. M vin chache l a 2 zè. N ap fòme ti kokorat. Non, se pa sa l ye. Se pa konsa moun viv. Se pa sa ou merite kòm jèn. Ou pa merite on pate, on jwen bòz epi jounen w fèt. Ou konprann? Ou merite plis ke sa. E si BIC arive travèse tout bagay sa avèk dinite, e jodi a l still fyè de tèt li, e ou renmen BIC a, se paske ou ka fè l tou, e m ankouraje w. Regade tèt ou, repozisyone tèt ou nan peyi sa a. Gade ki eleman yo fè w tounen. Èske se sa w vo? Èske pa gen yon lòt bagay ou ka fè? Mèsi, mèsi anpil wi. Ou gen anbisyon politik? Non. Poko kounye a? Ekout, e m pa vle kanpe kòmsi m twouve li pou m di jamè m p ap janm gen sa. Kategorik. M pa kategorik. Men, moun k ap pale avèk ou jodi a la, li pa gen anbisyon politik.